Otomatikman, ou gen 7 bagay sa yo lakay ou, tout gason pran w pou move moun. Pa gen kenn gason k ap antre nan vi w k ap pran w pou moun serye. Nimewo 1, abòne si w poko abòne, like ak pataje. Se sèl fason w ka ankouraje m. Lè w ap pale toutan avèk ex ou. Ex ou gen pouvwa pou l rele w, pou l ap fè w sonje moman l konn pase ansanm avèk ou. Ou bay otorizasyon sa vre sista? Ou bay otorizasyon sa vre? Pa gen pwoblèm ansanm avè w, ou gen dwa di ke ya, m pa nan bloke ex mwen. Ou pa nan bloke l, pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Men poukisa w nan chita ap fè radòt konvèsasyon sa ansanm avè l tout tan? Pa kont, ou gen yon moun nan vi w. Oubyen menm si w pa gen moun nan vi w, pa bay moun otorizasyon sa. Gen nan nou menm k ap mande ex nou tout tan, k ap plen pwoblèm nou ba li tout tan, sa moun ki nan vi nou an fè nou, sa l ye, jan l ye ansanm avèk nou. Pou ki rezon sista? Nou menm pran n pou konseye wi. Nimewo 2. Telefòn ou nan tout bwat fatra. Lè m ap di tout bwat fatra, sa vle di telefòn ou, tout moun gen l. Ou p ap fè piblisite, ou pa gen biznis, ou pa konn òganize anyen. Kote w jwenn tout kontak sa yo? W ap resevwa apèl tout jounen, tout jounen moun ap rele w, pa gen anyen y ap rapòte nan lavi w, pa gen youn k ap ede w chache yon travay, pa gen youn. Sis, met lòd, met lòd nan lavi w. Nimewo 3, lè w ap bay manti sou relasyon nan pou jwe viktim. Tout sa w ap di yo menm ou menm ou konnen yo pa verite. Tou senpleman ou bezwen moun gen konpasyon pou ou, bezwen zye brake sou ou. Tou sa se jis pou rezon sa k fè w ap bay manti sa yo. Dèfwa nou fè pwòp fanmi nou, pwòp zanmi nou rayi moun ki nan vi nou an, 1 nou p ap kite moun nan, 2 li pa fè bagay yo vre. 3, mande pou ki rezon ke n ap fè l, menm nou menm nou pa konnen. Nimewo 4, lè nou pa ka bay zanmi nou limit. Ou imajine moun nan rive lakay ou, lè l rive, kot entèl, entèl pa la, kote l ale, li pa di ki kote l ale. Ou ak zanmi, ou ak lan menm moun lakay ou, ou pa ka di ke m rive tèl kote avèk tèl zanmi. E zanmi yo gen otorizasyon, yo fè sa yo vle ansanm avèk ou. Se menm kalite zanmi sa yo k ap vide sab nan manje nou. Se menm kalite zanmi sa yo k konn rayi nou san nou pa menm rann kont. Se menm kalite zanmi sa yo k ap foure moun nan kòlèt nou pou detwi sa nou gentan kreye. San nou pa menm rann kont sa. Paske yon vrè zanmi ap ede w fè ekilib. Entèl konn kote w ye, poukisa w pa di li ou avèk mwen? Se jis sa. L ap rale zòrèy ou, met lòd nan dezòd. Nimewo 5 m kwè m ye. Lè w ap chèche atansyon lòt gason. Bebe, pa bliye sa ou se yon bonm. Ou pa bezwen nan mete tete w deyò, mache toutouni pou w atire atansyon moun. Ou pa bezwen fè sa, ou pa bezwen tout sa. Ou konn sa sa vle di limyè? Nenpòt kote w te mete limyè a l briye. Kidonk, jere sante mantal ou, jere tèt ou, mete konesans andedan w, konnen kijan pou w mete ti bagay ou sou ou, tout sa ki ale ansanm avèk kò w, epi w bonm nan. Ou pa bezwen nan fè anyen, ap poste foto toutouni tout jounen pou atire moun. Ou pa bezwen sa yo. Pa bliye m di w sa, ou se yon bonm. Nimewo 6, ap pale moun k ap koze ansanm avè w. Pale mal moun ki nan volan ak moun k ap koze avè w. W ap pale mal sou moun ki nan volan ak moun k ap koze avè w. Poukisa w ap fè sa cheri? Pa fè sa ditou. Non sèlman w ap vann tèt ou mal, yo pran w pou yon tenten, gen posiblite tou pou moun sa a l ap goumen pou li kouche w, men pa pou l regle anyen serye, jis pou l kraze sa w genyen an paske l wè w pa merite l. Se jis sa w sipoze konnen sa. Dènye bagay pou mwen fini, crush. Chaje crush. Chaje crush gason. Stati nou pa janm pa chaje gason. Moun ki nan vi nou an pa janm sou stati nou. Pa kont nou chaje crush n ap poste, n ap mete stati pou yo tout jounen. N ap poste tout jounen. Ay! Bebe, jere sa ou tande. Jere sa yon jou w a di m mèsi. Pa bliye pataje.